Nan tout peyi nan mond lan, moun pase strès. Men sa m ap gade la, li plis yon maladi mantal. Bonjou, bonswa entènot. Sa pral depan de lè w ap wè videyo sa a. Pa bliye w nan chèn ou XW.G Info k ap pale w de sa k ap fè aktyalite. Yo souvan di m Ayisyen se yon pèp ki egoyis, m rete kwè se pa vre. Se yon reyèl plèzi m kontan pou m genyen yon moun tankou w ki pa egoyis, ki pral fè m jwenn yon abòne anplis. Mèsi pou abòne sa. Nan tout peyi nan mond lan, moun konn pase strès. Men sa m ap gade k ap pase nan peyi Dayiti a, se yon malad mantal. Pou konprann yon vye viktwa Ajantin fè sou Paris Saint-Germain nan pennal, kote Ajantina rive chanpyon. Yon pèp ap soufri, yon pèp an difikilte. Poutan, yon vye viktwa Ajantin fè ki p ap menm itil nou anyen, gad kòman n ap kraze kò pou li. Nan Ajantin fè pati nan 3 peyi m te ka di k pi rasis, ki se Almay, Itali, epi m te ka di Ajantin. Maradona ta rive fè yon deklarasyon kote l te di lè l konn nwa se lè l wè kawotchou machin li. Men Ayisyen menm, yo pa konn fè anyen nan yon sòt. Ou wè tout sa w ap selebre pou li, e l wè avantaj ou. Èske w konprann? Ajantin bat, Ajantin chanpyon, mayo Ajantin pral gen 3 etwal koup dimond. Ayiti ap toujou mayo ap 0 etwal. E kidnapin ap toujou nan peyi an, soufrans ap toujou nan peyi an. E m pa wè pou ki rezon, m pa gen pwoblèm yon moun ka pran di tan pou gade yon match pou an jwa. Men kalte rara sa, e pil moun nan lari, moto, kraze kò, bagay. Gade yon nèg li menm ak yon drapo Ajantin. Hein? Èske w konprann moun yo riske vi yo pou yon bagay ki p ap itil nou anyen? Ajantin chanpyon la, koup lan kote l prale? An Ajantin. E yo pral an jwa, yo menm yo pral resevwa plis ke dè milyon de dola. E yo pral selebre, e y ap selebre ak kòb. E nou menm, selebrasyon sa p ap itil nou anyen paske Messi ap pran tout koup dò l lan an peyi Ajantin li prale avè l. E aktyèlman la m ap pale w, m pa menm kwè Messi ap voye je gade nou, alevwa m ta di pou l ta wè soufrans nou. Nèg yo ap resevwa, pou match sa w gen la, nèg yo ap resevwa plis de 2 milyon de dola. E nou menm, gen moun ki la nan foul sa k ap danse, menm yon bonbon, yo pa ka achte. Si n ap fè yon sòti konsa, men kanmenm, fò n ta jwenn yon benefis, anyen n p ap jwenn. Ajantin chanpyon la 2 milyon de dola nan men l, e pèp ayisyen an p ap menm resevwa 5 goud. E w ap wè menm yon atis ki rele Izolan, malad mantal. Èske w konprann? Pou yon vye Ajantin gade istwa yon pèp. Èske w konprann? Moun nan just retire souvètman sou li, li pou l kouri sot nan kay li. E gen moun ki menm arive mouri aprè viktwa Ajantin sa. Se tèt chaje. Bon kisa sa pral itil nou lè n ap touye tèt nou konsa? Se yon gran malad mantal. Li lè pou n chanje mantalite n, pou n konn sa k ap bon pou nou, pou n konn sa ki an favè n. Chanpyon Ajantin p ap itil peyi Dayiti anyen. Paske se yon sak sa n bezwen. Nou bezwen sekirite, nou bezwen manje. Anben viktwa Ajantin nan li p ap pot manje pou nou. Viktwa Ajantin nan li p ap pot sekirite pou nou. Viktwa Ajantin nan, l ap itil Ajantin. Bon, e pa menm Ajantin l ap itil, l ap itil ekip Ajantin nan. Èske w konprann? L ap itil Messi paske Messi k pral resevwa dè milyon de dola. Men nou pa ka nan soufrans sa pou ke n ap fè kalte deblozay pou yon vye Ajantin. Ajantin pa wè nou. E m poko janm tande yon fwa Ajantin pale sou sitiyasyon sa k ap pase Ayiti an. W ap wè peyi Brezil konn pale, w ap wè lòt peyi konn pale sou sitiyasyon k ap pase Ayiti an. Men m poko wè yon fwa pou m ta wè yon nòt soti dan laprès pou Ajantin di, a, l ap voye yon èd oubyen pou l ta di tèl nasyon fò yo ede Ayiti. Non, sa pa regade yo, soufrans Ayiti pa regade yo. E nasyon ajanten an, yo pa an afè a nwa. Lè w ap kraze kò w konsa, touye tèt ou pou yon vye Ajantin, sa l pral itil ou? Anyen. W ap tiye tèt ou pou granmesi, W ap kraze kò w pou granmesi pou yon bagay ki p ap itil ou anyen. Lè w ap gad nèg sa, bon nèg pran tout kò l, li pase yon bagay nan figi l konsa. Bon, si bagay sa tonbe nan je nèg la, m pa konn si yon labou misye pase nan je l. Tout bagay sa yo, sa l pral itil ou? Messi pran koup li la ale. Èske w konprann? Fò n chanje mantalite. Sa peyi an bezwen, nou bezwen manje. Nou bezwen sekirite. Gade, e pou n mande Ariel sekirite, pou n mande Ariel manje. E yon vye Ajantin chanpyon, sa l pral itil nou? Mèsi pou ou menm ki te rive nan fen videyo sa. Pa bliye kite yon abòne pou ede chèn sa grandi epi n ap wè nan yon lòt videyo. A la prochèn.